Mete Jezi anndan w pou ka lite kont Satan. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont lachè. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont peche. Si w pa fè sa zanmi m, ou deja pèdi batay. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont Satan. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont lachè. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont peche. Si w pa fè sa zanmi, ou deja pèdi batay. Jèn gason ak jèn fi n ap fè anpil tan nan renmen. Nou poko ka marye epi n ap plede karese. Nou menm kanarize fè sèks tounen yon nouriti. Si nou pa repanti se pou lanfè n ape travay. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont Satan. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont lachè. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont peche. Si w pa fè sa zanmi, ou deja pèdi batay. Zanmi si n ap gade kijan lemonn ape fini. Gason marye ak gason se konsa fi marye ak fi. Gen fi ki arive kouche ak chen yo gen lajan. Si w pa kenbe Jezi, ou deja pèdi batay. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont Satan. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont lachè. Mete Jezi anndan w pou ka lite kont peche. Si w pa fè sa zanmi, ou deja pèdi batay. Gen moun anndan legliz ki gen pwoblèm avèk mesaj. Lè pawòl la pale yo di se sou yo y ap choute. Zanmi fò w pa di sa se Bondye ta renmen w chanje. Si w pa vle chanje yo pral di chyen mete w deyò. Si w pa kite plas Adòl, di chyen mete w deyò. Si w pa kite bay manti, y ap di.